atè. L ap rele, l ap rele anmwe. Tout moun reyini, misye pa ka kouri kounye a, paske y a des hommes robustes ki te la. Misye pa ka kouri, yo pran l. Yo pran li e y ale nan lajistis avè li. Yo pa kite li, yo vin fè konsta, y al nan lajistis avèk mesye sa a. E lè yo rive nan lajistis, yo pral fè jistis vrèman. Moun nan li pa respekte anviwònman li. Paske yon timoun 5 an, yon ti mango tonbe devan l, kisa l ta fè? E ou ta pran l ba li. Li pa respekte anviwònman paske se yon timoun piti ou ta dwe pwoteje l. Okontrè, si se te mwen, m t ap keyi plis m ba li. Men c'était un criminel, un méchant. E kisa l fè? Li sèlman, e yo fin pran li, yo fè yon kwa. Yo fè yon kwa, yo kloure mesye a. Mesye a ap di yo fè m gras, y ap kloure de men li menm jan avèk Jezi. L ap di se e frè m Nopal Benè ki te wè sa. Li ap rele, o mezanmi fè m gras, yo di w ou te fè pitit la gras, gade tèt pitit la ou koupe a, ou pa t fè l gras. Sa se san respè pou lanviwònman. E timoun, pa mete men sou sa k pa pou nou. Wi, pa mete men sou sa k pa pou nou. Depi bagay la pa pou ou, ou pa gen dwa pran li, kèlkefwa lè y ap mande kote li, ou di ou pa konnen epi l nan men w. Oubyen w sere l epi w ap di w pa konnen. O, lè w pa respekte moun, se yon bagay ki di. Yo kite mesye a pase 3 jou sou kwa a, pann sou kwa a. Aprè 3 jou a, yo desann li, yo antere l kòm un animal. Tèlman fouye twou, epi lage misye. E san respè pou lanviwònman, ou wè ki tòti mesye sa resevwa. Kloure yon moun sou kwa, li pa dous. Ok. E n ap pale de, nou fini avèk anviwònman pou jodi a, n ap pale de le port de l'uniforme. Poukisa timoun nou dwe pòte yon inifòm?